Salut, bonjou, bonswa, sa depan de lè w pral gade videyo sa. Nou swete w byenveni sou chanèl la. Nou salye tout ansyen abone nou yo. Nou salye tout nouvo abone nou yo. Ou menm tou k ap gade videyo a pou la premyè fwa ki fè fas a chanèl la, nou konseye w abone ansanm ak chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon sou tout, konsa lè nou poste yon videyo, YouTube ap voye notifikasyon ba ou sou aparèy ke w ap gade videyo sa. Nan videyo pase, nou te fè yon videyo kote ke nou te montre w kòman w ka fè tout pwosesis pou soti Chili pou antre Brezil, pou soti Brezil pou antre Chili. E nou te pwomèt ou, si ke ou te bay videyo a yon kantite like, nou t ap fè yon videyo pou nou te vin montre w kòman pou w ka soti Chili lè w rive Bolivi pou w kapab pase avèk viza Bolivi a nan men w pou te pase legal. E nou te di w konsa n ap montre w tou, n ap vin avèk yon videyo pou nou di w kòman ou kapab pran viza Bolivi sa. Donk nan videyo sa jodi a, nou vini pou nou vin montre w kòman pou kapab pran viza Bolivi a pou antre Chili e Brezil. Soti Brezil antre Chili, soti Chili antre Brezil. E n ap montre w kòman ou kapab antre ni Chili ni Brezil d'une manière légale. Nou konseye w gade videyo a jiska lafen pou kapab wè tout bèl sipriz, tout bèl pwopozisyon ke nou pote pou ou anpil nan videyo sa. Videyo sa espesyal, li pou moun Chili ki bezwen antre Brezil e nou pral montre w kòman ou kapab fè pou fè demand viza, viza Brezil la pandan ke w Chili e kòman tou ou menm ki vle pase pa Bolivi ou ta fè vle fè demand viza Bolivi a pou kapab antre Brezil fasil, byen fasil e legal. Pa bliye ke Bolivi se pa yon kote ke Ayisyen ap ay bezwen pou yo ta vay viv. Paske pou moun ki pa konnen, si ke yon moun Ayiti ou tande ap pale de Bolivi, ou ka panse se yon pakèt bagay, pran avyon ale Bolivi se yon afè. Men pou moun ki deja ap viv Chili e Brezil, Bolivi, li pa anyen paske se yon peyi m ka di w ki prèske nan menm nivo ansanm avèk Ayiti. Se l'une des raisons jodi an nou pote videyo sa pou ou, pou nou montre w kòman ou ka fè demand viza Brezil si ke ou Chili. Nou envite w abone ansanm avèk chanèl lan. Si ke ou poko abone, aktive ti klòch la sur tout. Pa bliye sou videyo sa, nou pote tout enfòmasyon sou dosye vwayaj e aktyalite e tout sa ke ou menm w ap gen bezwen. Donk, nou menm, nou toujou mete nou nan yon dispozisyon non sèlman pou nou reponn a kesyon fanatik yo poze nou e pou nou pote des enfòmasyon yo mande nou konsènan kesyon ke yo poze nou an. Videyo sa li menm, li byen fasil, li byen senp pou kapab jwenn viza Brezil la. Gen moun ki konn fè demach, yo fè tout posib pou yo pase Bolivi pou yo antre Brezil, la yo pran wout a pye, janbe fwontyè a pye. Gen moun ki konn rankontre de difikilte nan wout yo, pafwa, byen ke m te di nou nan videyo pase a, se moun ki plis aje yo, men konsa tou, genyen jèn ki konn frape, ki konn choke tou. Donk, kounye a ou menm ki ap viv Chili aktyèlman, ou ta renmen antre du kote de Brezil e ou pa ta renmen ale nan raje oubyen nan bwa, egzanp, yon fason de pale, pou pa pase mizè au cours de la route, ebyen, nan videyo sa, l ap sèvi w anpil, paske se demand viza pou kapab fè, pou kapab ale du kote de Brezil. Si ke ou menm ou Chili, ou ta renmen fè demand viza pou ale Brezil, w ap bezwen premyèman pou pran yon randevou sou entènèt jis pou yo kapab aksepte w. Lè ke yo fin aksepte w sou pou randevou sa ou te pran, y ap voye yon mesaj ba ou sou kont Gmail ou oubyen correo electronico ke ou te fè demand ansanm avèk li a. Ansanm avèk oubyen nimewo telefòn ou, jis pou yo ka di w me kilè pou w pase. Lè ke kounye a ou pral pase pou w ale fè demand viza a, lè sa ou menm ou gen obligasyon pou mache ansanm avèk tout dokiman sa yo ke nou menm nou pral site ba ou la nan videyo sa. Ok, nan videyo sa jodi a, premyèman, fòk ou genyen 800 000 peso sou kont bankè ou. Lontan, se te 600 000 peso yo te konn mande, men kounya yo mande 800 000. Men lè ke ou genyen kòb sa sou kont bankè ou, nan bank ke ou menm ou te afilye ansanm avèk li an, sa vle di bank ou gen kòb sa ladann nan, ou sipoze ale nan bank sa pou ale pou ay mande yon sètifika jis pou idantifye lè w al fè demand viza pou di ke wi ou genyen kòb ki depoze labank vre. Sa vle di. ou jis ap bezwen sètifika bankè sa pou ale labank kote ou gen 800 000 peso minimòm nan, epi y ap delivre w li pou lè w pral fè demann viza. Paske rive ansanm avèk bouch ou sèlman di ke wi m gen kòb la labank, donk pa gen yon prèv de jistifikasyon ki pral montre vrèman ke ou genyen l. Se l'une des raisons ou sipoze ale nan bank ke ou afilye a. Sitou ou konnen moun ki Chili, bank ki pou pi popilè se Banco Estado, e BCI, Banco de Chile, Banco Edwards, y lòt ankò, men se sa yo m di w la, se yo menm ki plis popilè. Donk ou prale nan yonn nan bank sa yo, ou pral dèyè yon sètifika e nan bank sa pou kapab fè demann viza ou an. Bank lan kounye a li menm, l ap ba w sètifika sa pou kapab montre ke sa w di a. Lòt bagay ankò, w ap bezwen, fòk ou gen yon travay ki ba ou yon kontra. Ba yo konnen sa trè byen, Chili, tout bagay k ap fèt depi se pwosesis, yo p ap pa mande w kontra travay ou. Si ke ou pa nan travay, ou pa gen yon kontra nan men w, yo p ap ba ou l. Ok, omwen si se yon lòt tip de viza ou al fè demand lan, men pou yon moun k ap viv Chili, k ap fè demand viza touris pou antre Brezil pi fasil. Lòt yo, pa paske yo p ap bay yo, men viza yo plis bay pi fasil la se viza touris la. Lòt bagay ankò, y ap mande w 3 dènye likidasyon sueldo ou touche nan travay sa. Sa vle di, likidasyon sueldo, ki sa l ye? Se yon papye ke yo delivre w chak mwa lè yo fin peye w, yo ba ou papye sa ki di, men konbyen kòb yo peye w nan travay ou, men konbyen kòb yo peye pou ou nan FONASA, men konbyen yo peye nan AFP, men konbyen yo peye kòm cesantía seguro, jan yo rele l lan, epi ou menm men konbyen ki vini pou ou an revni. Tout moun k ap travay, nou konnen sa ki rele yon sueldo, e yon likidasyon de sueldo. Sa vle di w ap mache ansanm avèk dokiman sa yo tou pou yo ka ba w, pou yo kapab livre w viza sa ke ou pral fè demand li an pi fasil. Kounye a, imedyatman tout papye sa yo ke nou di w la, ou mache ansanm avèk yo, w ap jwenn viza byen rapid, byen vit. Paske pou jwenn viza Brezil la, e pou ou menm k ap viv Chili, se pa yon bagay ki osi konplike. E lòt bagay ankò, yo konn mande pou mache ansanm avèk li, se lè yo mande w pou mache avèk sètifika de vakans nan travay ou. Paske Chili, depi ke w ap travay, depi ke w gen 1 an, e lwa di travay nan peyi Chili di ke fòk ou genyen vakans ki dire 2 semèn oubyen 3 semèn. Gen travay ki bay mwa tou, men gen travay se 2 semèn oubyen 3 semèn yo pi fasil bay. Donk fò travay sa li menm, fòk li delivre w yon sètifika de vakans ki di ke ou nan vakans pou ay fè demann viza. E yonn nan bagay tou, nenpòt viza ou pral fè demann li an, paspò ou fò w mache ansanm avèk li, w ap mache ansanm avèk 4 bout foto, sa vle di, mye vo ke ou mache ansanm avè l, yo di w non se 2 oubyen 3 y ap pran, men mache ansanm avèk 4 bout foto. Donk, imedyatman tout bout foto w kòrèk, la konnya yo pray ba w yon fich ki genyen yon randevou avè aprè 10 jou pou kapab pase reklame viza w. E si ke tou ou pa kalifye, yo p ap ba ou l, ya di w yo p ap ba ou l. Men yonn nan bagay nou enfòme w, depi ke ou pral fè demann viza sa, mache ansanm avèk tout papye w kòrèk. Anpil moun, sitou Ayisyen, gen nan nou lakay nou ki gen sa kòm e koutim, lè ke nou pral fè demann, nou prale yon kote, tout papye nou pa janm ajou, nou toujou ap tann se lè nou rive ou pral fè kas tèt pou ap chèche sa manke, sa manke. Donk, nou konseye w, nan tout dokiman sa yo ke nou di w w ap bezwen la, si ke ou pa gen yonn nan yo, ou p ap jwenn viza, ou pa bezwen fè demann viza. Konnya la, nou prale nan pwosesis pou nou montre w kòman pou pran viza Bolivi. Men gen moun ki konn ap prale Brezil, yo pase pa Bolivi, soti Bolivi pou yo antre, soti Chili pase Bolivi e de Bolivi pou yo antre Brezil d'une manière légale. Yo pa vle ke lè yo rive nan peyi Bolivi pou ta gen yon enkonvenyan, ou menm panse a pimpe yo tounen du côté de Chili. Paske li menm Bolivi, gen anpil moun ki konn ap pale de depòte, men Bolivi li menm li pa ka depòte moun paske se yon peyi m ka di ki nan pozisyon povrete menm jan ansanm ake peyi nou Ayiti. Donk si ke ou menm w ap kite Chili, w ap antre Brezil, si yo kwaze w sou fwontyè antre Chili e Bolivi, y ap retounen Pimpo anndan Chili. Men se pa Ayiti y ap voye w. Si ke tou yo kwaze w sou fwontyè andedan e antre Brezil e Bolivi, y ap retounen w di kote de Brezil. Men se pa Ayiti. Donk, si ke ou menm yo kwaze w sou fwontyè Brezil, se dokiman Brezil ki nan men w w ap antre Chili, y ap retounen w Brezil. Sa vle di, peyi ke ou genyen dokiman ladann nan, se ladan y ap retounen w. Donk, retou, pran, rekipere yon viza Bolivi, se yonn nan viza mwen menm m konsidere ki pi fasil, tèlman li pa yon bagay ki konplike. Pran yon viza konplike, pran yon viza Bolivi, se pa yon viza ke y ap ba w randevou ni yon jou, ni 2 jou, ni 3 jou, se nan menm jou a menm kote ou fè demand viza a, y ap tou delivre w li. Kisa w ap bezwen? W ap sèlman bezwen yon sètifika medikal ki idantifye ke ou menm ou pa yon moun ki malad. E answit, w ap bezwen paspò w, w ap bezwen 2 ou 3 bout foto, epi konsa tou, y ap tou fè tout pwosesis pou ou pou kapab jwenn viza sa san pwoblèm, san difikilte. Epi ou pase sou fwontyè antre Chili e Bolivi an pou kapab fè demand viza Bolivi sa ke nou menm n ap pale w de li a. Viza Bolivi a, ki viza li ye? Se yon viza ki dire 10 jou sèlman, 10 ou 15 jou konsa, yo ba ou l. Men se yon viza tou nou konsidere ki se yon viza yo ba w imedya, men se pou w kapab antre, ou fè demann lan, ou antre, epi yo tou ba w viza, menm kote ou fè demann lan, ou pa bezwen tiye tèt, pase pou yon pakèt tan pou pran pwosesis, yo tou ba ou l, byen fasil, byen vit. Kounye a, lè w fin pran, ou fin jwenn viza Bolivi sa, kounye a ou menm, w ap ka pran bis an, ou janbe fwontyè a d'une manière légale antre Bolivi e Chili oubyen antre Bolivi avèk Brezil san ke polis federal nan peyi Bolivi pa ba w pwoblèm. Se sèlman yo ka kanpe bis ke w ladann nan epi w rale paspò w, ou montre ke ou gen viza Bolivi a epi w ap sikile nan peyi Bolivi san pwoblèm. Kounye a lè w vin rive sou fwontyè Brezil kounye a, fòk ou pase nan federal ki sou fwontyè a. Si ke ou pa pase sou fwontyè a, w ap wè kote ki make federal, epi ou mande nenpòt chofè taksi, epi y ap mennen w nan federal la ki sou fwontyè Brezil la. Lè w rive la kounye a, yo pral ba ou yon fòmilè. Papye sa, se yon papye. Papye sa, se yon papye imigrasyon ki la sèlman pou 3 mwa. 3 mwa ki egal a 90 jou, men konsa tou malchans pou kèk moun, yo konn jwenn li sou yon, yo konn ba yo pou yon mwa. De menm isit Chili, gen moun ki konn vin isit Chili, papye migrasyon ke yo ba yo a, li pou 3 mwa. Konsa tou gen konn pou jwenn yon mwa, e m gen yon zanmi m ki te jwenn youn, yo te ba li l pou 10 jou sèlman. Sa pral depan de chans ou, ebyen de menm pou lè w rive o Brezil tou. Pou kisa? Pou lè ou vin rive o Brezil, pou pa genyen pwoblèm papye. Donk, menm si w ta fin rive sou 3 jou avan, w ap gentan fè de dokiman. Paske Brezil li menm, li pa yon peyi ki konplike. Depi ke ou bezwen dokiman, se rapid vit yo ba ou l, ki diferan de Chili. Men kounye a, pou moun k ap mete viza Brezil pandan ke yo Chili, sa ka rive li menm, li pran bis pou soti Chili pou li rive Brezil, lè sa li pa pase Bolivi menm. Men, l ap pase, l ap travèse Bolivi, men li pa nan pran tikè pou Bolivi, l ap sèlman yon bis dirèkteman oubyen vòl dirèk de Chili jiska Brezil plat. Lè sa li menm, li p ap gen enkonvenyan si ke li gen viza Brezil lan sou paspò li, lè sa li menm, li pa oblije pase pa Bolivi, si ke li ta gen enkonvenyan pou li ta retounen ankò. Men kounye a, sa pral depan de ki kòman mwayen ou ye. Ou menm tou, ou ka achte yon biyè davyon. Paske si ke ou Chili, ou genyen viza Brezil la sou paspò ou, ou ka achte yon biyè davyon epi ke ou vwayaje san pwoblèm, san difikilte. Lè sa ou pa oblije pran bis, paske bis lan, li menm, l ap pran w plis tan o kou de la wout, w ap genyen plis fatig, men lè ke se bis ke ou pran, ou mize plis. Men lè se avyon ke ou pran, se yon bagay yo ka, mwen, kòman m te ka di, m te ka valye a 3 a 4 è de tan nan avyon, epi pou rive o Brezil. Lè sa, i vin gen 2 opsyon ladan l. Se swa ou gen kòb, ou pran avyon, ou ale o Brezil, ou rive pi rapid, oubyen tou, Ou pa gen mwayen, ou pran bis, ou rive nan 3 a 4 jou o Brezil, men ou pap gen pwoblèm paske ou gen viza Brezil ki sou paspò w, lè sa w a prale 100 pwoblèm. Ok, lè sa ou menm w ap rive 100 difikilte e lè w rive Brezil ou pap gen okenn pwoblèm. Nou konnen ke videyo sa nou te pwomèt ou li e nou te di nan videyo ke nou te fè a si gen, si ke nou ta renmen nou pote fòmasyon pou ou, pou nou di w men kòman ou ka pran viza Bolivi an, bay videyo a like e pataje e kite sa nan kòmantè. Donk nou te jwenn sa anpil moun nou te jwenn ki te fè sa vrèman, ebyen nou fè rechèch la nou pote enfòmasyon an pou ou. Ou menm tou n ap mande w se pataje videyo nou yo sou tout gwoup ou rankontre sou Facebook, sou WhatsApp, Messenger, paske anpil moun ki Chili ap soufri, sitou gen moun ki pa renmen Chili nan peryòd fredi an. E sesi, Chili gen yon klima ki vrèman varye. Lè epòk chalè, se chalè li ye, se yon pwoblèm. Lè epòk fredi, se fredi li ye, se yon lòt pwoblèm ankò ki pi rèd. E sesi gen anpil fi tou, sitou medam yo, yo konn pap travay, bay, pa bliye Chili se yon peyi kay vrèman chè ladann ki diferan pa rapò a o Brezil, medam yo konn ap pran bon jan soufrans, donk pa bliye soufrans se pa tout moun ki kapab pranl e klima sa lè w wè fredi a vini nan peyi Chili sitou lakay nou, nou pat abitye avèk bagay sa, lè ke nou menm nou jwenn li l ap bay pwoblèm. Kounye a sa nou menm n ap konseye w, si w apresye lide a nou pataje ansanm avèk ou an, se bay videyo a yon like, ankouraje nou avèk travay la, pataje videyo nou yo avèk lòt moun, lòt zanmi w, konsa n ap di w mèsi e w ap ankouraje nou. Lè w fè sa, ou mete fòs ou nan feblès nou pou nou ka fè plis rechèch, pou nou pote plis enfòmasyon pou ou. Donk, mèsi a ou menm ki rive nan fen videyo a, sèke ou se yon moun ki trè chè, ki trè espesyal pou chanèl la. Rete konekte ansanm a chanèl la, n ap kwaze ankò nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw, babay, a la pwochèn!